Avan w achte kay, konsidere 5 bagay sa yo. Sa ka ede w save anpil lajan. Premye bagay ou gen pou konsidere, kòman kredi an ye. Sa vle di, score kredi w gen pou detèmine lajan w gen pou peye chak mwa. Dezyèm bagay pou konsidere, pa gade pri kay la sèlman. Paske ou gen anpil lòt bagay pou peye. Ou gen asirans, ou gen closing cost, e ou gen taks ou pral peye. So, met nan tèt ou yon plan, w ap bezwen yon plan pou tout bagay sa yo, se pa pou sèlman pri kay la. Twazyèm bagay la, ou bezwen yon pre-approval. Pa kòmanse chèche kay san w pa konn ki bijè w. Lè sa w ap pèdi tan. Pre-approval fè w parèt serye devan vandè yo, devan moun k ap vann kay la. Katriyèm bagay, zòn nan enpòtan anpil. Panse a lon tèm. Lekòl, sekirite, travay, e sa k pi enpòtan, valè kay la. Sa vle di, ou p ap sèlman achte yon kay, men w ap chwazi lavi, w ap chwazi kote ou pral viv a fanmi w, a pitit ou. Senkyèm bagay la, yon bon realtor ap pwoteje w, l ap negosye pou ou, l ap travay pou ou, epi l ap gide w nan yon bon chemen, l ap gide w nan chemen k ap pi bon pou ou, k ap travay pou ou. Yon bon realtor ka sove w tan, li ka retire anpil strès pou ou, epi l ap fè w depanse mwens lajan. So, ou menm ki gen ide pou kapab achte kay, avan w kòmanse achte kay, prepare tèt ou avan. Prepare pou konnen kisa w gen bezwen. Si w gen bezwen yon bon realtor, mwen la. Mwen se Joyce, mwen la pou m ede w nan tout sa w gen bezwen nan afè kay ou.